pa twò lontan, depi kontak yo byen pase, kout fil byen pase, w ap tande zen. W ap tande zen. W ap tande zen. M ap nèk pran l, lè m gen l lan, m ap, on cha m ap bay Ochan. M ap bay on cha, on blende Ochan. Pandan l sot tire sou pèp la Channmas konsa, oubyen kote l sot tire a, pandan l sot tire sou on jounalis mal, epi l nèk vini m ba l Ochan. Hein? Ah, pa m nan ap gentan vini anvan w, Izo, monchè. Pa m nan ap gentan vini anvan w. M ap pale kòb avan, pa m nan ap vini, pa m nan ap gentan vini anvan w. M p ap pale, m p ap voye moute. Tande granmoun. M p ap voye moute, tande granmoun. Lapli. Ok. W ap gade m wè lapli. W ap gade m wè. W ap gade m wè si pa m nan p ap vini anvan w. Kout fil yo poko ka pase. E kout fil nou poko ka pase la, eh? W ap gade m wè. Kijan l ye? Kijan boul bòlèt la ap soti? Èske lapli k ap fè premye lo oubyen Izo dezyèm lo? N ap gade pou nou wè. Èske men m pa konn kiyès w ap tou atake. On cha m ap bay Ochan. Oubyen tou on gwo lidè politik ki te fè kèk derespektan avè m. Gon nèg ba bay kontwòl. Kot patnè a? 72 è a. Lickman Delille, 72 è a. Sa te ban m 5 mwa separatè a. Men misye, m gon salitasyon pou m ba l la, fò m salye li. E trè byento, n ap debarase komisarya a. Sa yo pa t vle a, li fèt deja. Sa n te gen bezwen an, yo la deja. Bato k sou lanmè a, nou gen moun pou yo. Nèg ki nan anlè tèt polisye, anlè tèt kamyon, tèt komisarya, ki gen fizi long pòte nan men yo a, nou gentan gen plan pou yo deja. Paske nou menm se lans wòkèt nou gen. Nou pral vle itilize lans wòkèt la pou evite kay mè a pa t kraze, ni lekòl frè a te kraze. Men n ap oblije rive nan sèl dimanch o pli ta, n ap lanse lans wòkèt la. Sa vle n ap bay mè yo yon tan pou yo kapab deplase, pou yo pa viktim nan sa k pa t vize. Zafè n ap mande tout moun ki rete twò pre komisarya a, si w ka deplase al pi lwen, l ap pi bon pou nou. Paske objektif nou, se pa pou nou fè pyès mal a pyès popilasyon an, men se pou nou fè yon nèg ki pa prezidan ankò depi 7 fevriye 2021, kanpe nan pouvwa e di ke se yon defakto. Jounen jodi a, nou chak la k ap prezidan. E piske opozisyon an ke nou mete avè l la deja chwazi yon prezidan, nou apiye prezidan ke yo chwazi a, e se li menm nou pral enstale trè byento. E wi, sa k pa anpeche nou enstale l la, se komisarya Gonayiv, nou oblije libere l, mache pran Jacques Ader e vin jije l Raboto. Gen youn la, pa twò lontan. Pa twò lontan, depi kontak yo byen pase, kout fil byen pase, w ap tande zen. W ap tande zen. W ap tande zen. M ap nèk pran l, lè m gen l lan, m ap, on cha m ap bay Ochan. M ap bay on cha, on blende Ochan. Pandan l sot tire sou pèp la Channmas konsa, oubyen kote l sot tire a, pandan l sot tire sou on jounalis mal, epi l nèk vini m ba l Ochan. Hein? Ah, pa m nan ap gentan vini anvan w, Izo, monchè. Pa m nan ap gentan vini anvan w. M ap pale kòb avan, pa m nan ap vini, pa m nan ap gentan vini anvan w. M p ap pale, mwen menm. M p ap voye moute. Tande, granmoun. M p ap voye moute, tande, granmoun. Lapli. Ok. W ap gade m wè lapli. W ap gade m wè. W ap gade m wè si pa m nan p ap vini anvan w. Kout fil yo poko ka pase. E kout fil nou poko ka pase la, eh? W ap gade m wè. Kijan l ye? Kijan boul bòlèt la ap soti? Èske lapli k ap fè premye lo oubyen Izo dezyèm lo? N ap gade pou nou wè. Èske men m pa konn kiyès w ap tou atake. On cha m ap bay Ochan. Oubyen tou on gwo lidè politik ki te fè kèk derespektan avè m. Gon nèg ba bay kontwòl. Kot patnè a? 72 è a. Lickman Delille, 72 è a. Sa te ban m 5 mwa separatè a. Men misye, m gon salitasyon pou m ba l la, fò m salye li. E trè byento, n ap debarase komisarya a. Sa yo pa t vle a, li fèt deja. Sa n te gen bezwen an, yo la deja. Bato k sou lanmè a, nou gen moun pou yo. Nèg ki nan anlè tèt polisye, anlè tèt kamyon, anlè tèt komisarya, ki gen fizi long pòte nan men yo a, nou gentan gen plan pou yo deja. Paske nou menm se lans wòkèt nou gen. Nou pa t vle itilize lans wòkèt la pou evite kay mè a pa t kraze, ni lekòl frè a te kraze. Men n ap oblije rive nan sèl dimanch opita, n ap lanse lans wòkèt la. Zafè n ap bay mè yo, bon, yo kapab deplase, pou yo pa viktim nan sa k pa difikilte. Zafè n ap mande tout moun kite twò pre komisarya a, si w ka deplase al pi lwen, l ap pi bon pou nou. Paske objektif nou, se pa pou nou fè pyès mal a pyès popilasyon an, men se pou nou fè yon nèg ki pa prezidan ankò depi 7 fevriye 2021, kanpe nan pouvwa e di ke se yon defakto. Jounen jodi a, nou chak la k ap prezidan. E piske opozisyon an ke nou mete avè l la deja chwazi yon prezidan, nou apiye prezidan ke yo chwazi a, e se li menm nou pral enstale trè byento. E sa k pa anpeche nou enstale l la se komisarya Gonayiv, nou oblije libere l, mache pran Jacques Adair e vin jije l Raboto.